Bon, e se yon temwanyaj, se yon temwanyaj vivan, e kote Bondye te retire m nan yon aksidan. E se yon aksidan, e chak moun ap eksplike aksidan sa, m sot montre w machin nan. Wi, wi, m te wè l. E 7 jiyè 2013, Bondye te retire m nan yon gwo aksidan. Gen moun ki konprann, lè yo fè aksidan fòk yo te blese, men lè se pitit Bondye w ye, pa gon plim cheve nan tèt ou k ap rache. E mizik la se, M pa t ap chante ankò, nou pa t ap wè m ankò. Bondye fè travay li, Letènèl mete m deyò, li mete m deyò ak pouvwa li, pou glwa li, li mete m deyò, li mete m deyò. Mwen pa ka pa chante, mwen pa ka pa louwe non li, Bondye a gran, li pi pwisan, men li toujou prezan. Toujou prezan, Bondye a gran. Pandan m soti Okap, pandan mwen sot Okap, mwen pral Pòtoprens pou m al patisipe nan yon videyo, yon mizik ki te fèt pou seleksyon nasyonal la. Pase Lakou Lenbe, pase Mòn Bedorèt, pase Mòn Pilbowo. Se la yo m konnen gen danje. Lè m rive Gonayiv, se la m manke fin viv. Aprè m fin travèse dodàn Bigo a, se gade m gade, m wè m an bon trelè k te pake, ki t ap ranje. Mwen fè yon bwòdkas, mwen telefone, fè mesaj la pase, mwen aksidante. Apre tèt mwen anfle m pa konn sa pou mwen fè. Telefòn ap sone m pa ka pale. Moun ap poze kesyon atis la sa k pase w? Men kisa ki rive w la? Rele manman m nan telefòn. Ti frè m di l al legliz. Mwen di bwòdè m aksidante, li mande m kòman m ye. Mwen di yon plim nan cheve m pa rache. Mwen di bwòdè Walnè fò ta wè jan machin kraze. Ti frè m Walnè reponn, sa se vanite. Li di oki James pa janm bliye. Bondye a gran, li tou pwisan e li toujou prezan, toujou prezan. Bondye a gran. Kite Bondye antre nan lavi w. Kite li fè sa l vle avèk vi w. Kite Bondye antre nan vi w. Avè l ou asire. Avè l pa genyen kè sere. Avè l pa genyen dlo nan je. Pwofite jodia, mete li nan vi w. Paske san li mwen pa t ap la. Bondye a gran, li tou pwisan, li toujou prezan e li fidèl. Bondye a gran. Waw! Bon, moun yo ka konprann. Mizik sa se yon mizik, depi m ap chante l, m toujou panse a mwen menm ki pa t sipoze la. Men jodi a la a, si m egziste, se yon prèv ki pwouve ke fidelite Bondye avèk grandè li. E jodi a, nou se yon egzanp pou nasyon an. Gen moun ki ka konprann yon lòt jan. Lè Bondye chifonnen lavi w, li mete l an dezòd, si w ap sèvi l, ou kwè nan li vre, pa fatige. Menm si w wè bagay yo nwa, e fidelite Bondye pa gen mezi, fidelite Bondye pa genyen, e pa gen moun ki ka kontwole sa. E m panse jodi a la, e ou pa ka swiv mwen, men si w swiv Jezi, w ap wè m sou wout la. E Jezi ap retounen. Bondye renmen nou e mwen renmen nou e plis Jezi mwens nou menm ke Bondye beni nou. Merci Oki, merci zanmi fòs la.